Charly, antanke coach motivasyon, ki premye konsèy ou bay yon moun ki vin kote w, ki di w li bezwen motive? Ki premye konsèy ou toujou ba li? Kisa k vin nan tèt ou anvan? Pou mwen menm, motivasyon, ou kapab jwenn li diferan kote. Donk, lè ke ou bezwen motive, prefere ou chache l à l'intérieur de ou menm. On moun gen dwa ba w motivasyon, epi jodi a la, li la, demen si Dye ve l pa la. Men ou menm, si w genyen l à l'intérieur de ou menm, menm si pafwa li bese, men se la, w ap jwenn li kanmenm. Donk, premye bagay ki motive w sipoze ou menm. Sa pral vin mande kounya, fòk ou gen rèv, fòk gen aspirasyon, fòk gen objektif ki pral pouse w ale pi devan nan sa w bezwen fè. Tankou si ou konnen ou gen de seri de rèv pou reyalize e ke ou just rete konsa, ou di tèt ou konsa, m ap tann entèl di m pou li motive m. Pa egzanp, moun ki toujou ap resevwa quote mwen yo chak maten, toujou di, ou pa ban m quote motivasyon yo, se li menm ki pèmèt jounen m bouste, eksetera. Mwen apresye sa, mwen kontan sa. Men, m prefere ke moun sa chwazi nan li menm kisa ki kapab motive l. Tankou pou mwen menm, se toujou sa ki fè m mal yo ki motive m. Se sa k fè lè yon moun fè m yon bagay, li panse l pa fè m byen, okontrè se sa l fè m pi byen. M toujou rebondi bokou pli fasil lè ke mwen soti nan yon bagay ki pa t fè m byen, oudimwens yon bagay ke mwen te atann ki ta prale pi byen, moun nan desi m, yon move bagay kèlkonk, nan yon fason ou yon lòt, se yon move bagay li ye, men m toujou ale, m rebondi bokou pli fò lè ke mwen pran so. Donk, mwen pran tout sa ki pase an mal, oudimwens ki pa fè m plezi nan yon moman, yon imilyasyon kèlkonk, oudimwens yon echèk kèlkonk pou yon motivasyon. E nou chaje. Nou se yon pakèt moun ki gen yon pakèt ti moso ki ap retire lakay nou paske nou desi, moun trayi nou, moun fè yon pakèt, ou konprann jan de bagay sa yo. Donk, si ou tradui yo antanke motè pou reyisi, ou pa ka pa reyisi, ou pa ka pa motive, ou pa vle retonbe nan menm sa ou te tonbe deja, ou pa vle pou sa ki te rive w la rerive w, amwen ke w sanwont. Yon moun ki pa sanwont, w ap konnen ke, ou konnen entèl te fè m bagay, li p ap janm jwenn mwen ankò pou l fè m sa. Pou l pa jwenn ou ankò pou fè w sa, ou oblije travay plis pou sou tèt ou, sou sa ke ou bezwen an, san ke entèl pa ladan l. Ou bay tèt ou yon lòt chemen. Kounye a, menm si ou pa ta anvi leve nan maten, pa egzanp, pou di konsa, ok, m pa ka leve, m p ap fè tèl bagay, m p ap fè tèl bagay, men imilyasyon sa w te pran, ou pa vle pran l tou. Donk, imilyasyon sa ka pèmèt ou motive. Donk, premye bagay mwen toujou di yon moun, se chache konnen motivasyon se à l'intérieur de ou menm li ye. Pran sa ki pa bon, ki deranje w yo, fè yo tounen motivasyon, e l ap bokou pli fasil pou leve nan kabann ou. L ap bokou pli fasil pou ou fè nenpòt bagay ou vle fè. Non men, gon pwoblèm, ou di moun nan li dwe chèche à l'intérieur de li menm, sa mande pou travay sou tèt ou. Gen moun ki pa gen kapasite pou menm fè yon oto evalyasyon de tèt yo, yo pa konn kòman. Gen moun ki ta renmen fè l ki pa konn kòman, gen moun ki pa anvi, gen moun ki pa gen kapasite. Ki pa santi nesesite a tou. Kòman moun sa yo ka jere sa? M toujou ap di yon pakèt moun sa, silans se pi bon zanmi w. Ou bezwen tan pou ou menm, pou w kapab egzòse sa ki anndan w lan. Anpil moun pè fènwa, poutan pi bon bagay yo soti nan fènwa se lè w fèmen de zye w, se nan brenn ou, se anndan yo soti. Donk, ou pa ka pè fènwa, ou pa ka pè rete pou kont ou. Silans sipoze youn nan bagay ki pèmèt ou retwouve w pou w kapab santi kiyès moun ou ye vrèman. Se lè w pa gen moun bò kote w, ou vrèman ou menm. Ou pa gen kenn moun ki pral jije w, sibkonsyan w pa vin an alèt ankò. Donk, l ap remete. Kounya, inale, respire. Sa yo fòk moun nan konnen sa yo, fòk ou vrèman respire, kòmsi relax. Gen moun ki pa konn respire. Fòk ou vrèman relax. Inale, respire, lache priz. Epi, o fon de ou menm, mande tèt ou, poze tèt ou kesyon ou ta renmen konnen. Kisa ki deranje m plis pandan 5 a 10 oudimwens depi lè mwen gen konesans, kisa ki vrèman deranje m? E m pa vle repwodui ankò. O debi ou gen dwa poko ka konprann kisa ki te deranje w eksetera, poutan e li menm k ap wonje w. Se li menm ki deranje w, ki fè ou vin pa gen asirans lakay ou. De twoma. Egzakteman, twomatis sa yo ou pa genyen l, ou pa konnen l. Donk, lè w gen ti moman silans sa yo, li pèmèt li retwouve w lakay ou, donk, evite, m pa di moun pa gen zanmi, hell no, moun, tout moun, bon, ou menm ou konnen kijan m renmen zanmi, men gen moman fò w pran pou kont ou, pou w aprann konn tèt ou, poze tèt ou kesyon ou panse moun ka poze w. Poze tèt ou kesyon ki vrèman difisil pou w kapab aranje w. Sa yo vrèman enpòtan. Yeah. Fini?